Guys, kòman nou ye? Jodi a la, m te deside fè yon bon ti spaghetti ansanm avèk shrimp, hot dog. So, sa n ap gade la, sa se engredyan yo, spaghetti a, shrimp, ti piman. So la, n ap met spaghetti a bouyi, paske m te gentan mete dlo a bouyi avèk 2 ze epi yon ti lwil avèk yon ti sèl. So, pandan spaghetti a ap bouyi la, n ap swiv li. Epi, n ap tcheke nan ki pwosès spaghetti a ye la pou nou wè si li gentan bon pou nou ka retire l epi tcheke ki sèl, ki kantite sèl, si sèl la bon, si l manke. So la, m t ap fè ti tchèk pwosès 1 la, nou gentan sot koupe hotdog la epi rache pwavon vèt avèk pwavon wouj la. Epi pou nou ka melanje tout lè engredyan ansanm pou nou ka fè spaghetti a. So kounye a la nou gen epis ayisyen, kreyòl, blende. Sa se epis la, epi nou gen ansanm.